À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Men jan yo te ajoute pou l di, Ozana, Ozana au plus haut des cieux. Gon lòt otè ki chante pou l di ankò, Je bénirai l'Éternel pour tous ses bienfaits, et sa louange sera toujours dans notre bouche. Je bénirai l'Éternel. Mes bien-aimés dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Nou salye tout moun nèt k ap swiv videyo sa a. Alò, ou va rete swiv videyo a jiska lafen, m espere ke Dye, le Seyè va beni w, va edifye de tout sa k pral di yo. Nou pote yon si bèl sijè pou ou jodi a, e ki titre Vizaj a vi, mes bien-aimés. Vizaj a vi. E nou pote yon panse di jou ki pati konsa, La vie ne vaut rien, mais rien ne vaut la vie. Mes bien-aimés dans le Seigneur, an Jenèz, depi lè Dye fin kreye lòm, li di, Faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance. Dye fin kreye lòm, epi li mete lòm nan jaden an. E aprè, li pral di, Li pa bon pou lòm sèl, l ap fè yon èt sanble avè l. E li ta pral fè Èv mete bò kote Adan pou ede l. Li ta pral fè Èv mete bò kote Adan pou yo, m te ka di, viv byen alèz. Sa vle di ke Dye te kreye lòm pou lòm viv byen. Dye kreye lòm pou lòm pa t manke anyen. Dye te kreye lòm ak vizaj yo avi. Dye te kreye lòm, ebyen, pou yo te byen, byen, byen sur latè. Men lòm te obeyi vwa dyab, ebyen lòm te dezobeyi Bondye, e lòm te vin rive, m te ka di, a la dezobeyisans, lòm ta pral pèdi vizaj yo avi. Lòm ta pral tonbe dan le peche, lòm ta pral tonbe, m te ka di, nan tout sa k pa bon, ta pral kòz lòm pèdi vizaj yo avi. Ebyen, apre lòm te fin peche, mes bien-aimés dans le Seigneur, Dye pral di Adan ak Èv, vi ke nou peche, se nan tè a nou te fèt, n ap tounen nan tè a ankò. E sa t fè, jounen jodi a, lanmò li menm li egziste. Sa vle di ke lanmò li menm li fè aparisyon l atravè peche. Peche antre dan lemonn e konsa tou lanmò antre dan lemonn. Se peche k koz lanmò. Ki fè jounen jodi a, M ka di, lèzòm pa gen vizaj yo avi. Men m kontan sa anbò. M kontan anbò. Si apre le peche, Dye te kite lèzòm pou viv etènèlman, avèk vizaj sa avi, pou sa n wè k ap pase jounen jodi a, ebyen, m te ka di, t ap gen yon gwo zewo fèt. Men vi ke Bondye sa a, a, li se yon Dye omnisyan, li se yon Dye omniprezan, ki fè, m te ka di jounen jodi a, mwen m satisfè de tout sa Bondye fè. Wi, m satisfè. Paske, n ap imajine byen, mes bien-aimés dans le Seigneur. Gade jan tan an fini, jan monn nan fini. Yon, m te ka di venteyinyèm syèk moun ap viv. E jiska mentenan, gen moun k ap mouri alafen. Jiska mentenan, m te ka di, gen peyi, gen moun k ap mouri, gen moun ki pa gen kay pou yo rete. E poutan, gen yon lòt menm, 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 m te ka di k ap fè, k ap fè de kòmòd an nò. Ka imajine w, moun ap fè de kòmòd an nò, ap byen viv alèz, san manke anyen. E poutan nan mond lan, genyen m te ka di, m ap repete l ankò, gen moun k ap dòmi nan lari, gen moun k ap mouri avèk lafen ki pa ka manje, k ap mouri ki pa ka lopital. E poutan lòt la li menm, m te ka di, lakay pa l, li fè lyon, li fè tig tounen yon bèt domestik. Èske w ka rive konprann sa? Hein? Sa vle di si w fè reyèl li a Dubai, a Dubai, gen grandè miltimilyadè, yo fè tig tounen yon animal domestik. Hein? Y ap fè de komòd an nò. Hein? De twalèt ijyenik an nò, mes bien-aimés dans le Seigneur. Èske w ka rive konprann sa? Ebyen, n ap imajine, mwen m konn ap poze tèt mwen kesyon, èske moun sa yo tou, de milyadè, de milyonè sa yo, èske, dèfwa, èske, m te ka di, èske yo konn dòmi tou? Èske yo konn lave je yo? Èske yo konn fè bezwen tou? Jan tout moun fè bezwen an, èske yo fè bezwen tou? M konn ap poze tèt mwen kesyon, èske moun sa yo, èske yo konn, èske yo, y ap mouri tou? Men byennere, apre le peche, lanmò te antre. E sa t fè, li enpòtan, ou menm k ap gade m la, si Dye te bay pèmisyon pou lèzòm te viv apre le peche, vizaj avi, monchè, anfen, mwen avè n, nou ta, nou ta, nou, si se esperans sa a n ap viv la la, nou pa milyadè, nou pa milyonè. Men, si nou ta, si tout fwa nou te ka di, jan n wè vi sa prale sa la, pou vizaj la te avi, a, twòp stil t ap fèt. A, gen moun ki t ap fè anpil stil wi apa. Anpil stil t ap fèt pou moun nan gade l wè l se yon bèl fanm, li se yon bo gason, epi vizaj li avi, li gen lajan, l ap byen pase, l ap byen woule, li t ap minimize tout moun nèt li kwaze sou chemen l. Men byennere, vizaj la pa avi, de twa kat moman yon ti maladi, m te kapab di, kowonaviris ka fin avè w de twa kat moman. Yon epidemi, yon kansè ka fin avè w. Ebyen, Dye pa pèmèt vizaj sa a li avi ankò paske lòm te tonbe dan le peche. Lè lòm te dezobeyi Bondye. Se sa fè li menm li enpòtan, mes bien-aimés dans le Seigneur. Pa gen lòt fason ou te ka ou kapab retwouve vizaj sa a avi pou w ap rejwi dan letènite. Se lè w aksepte Kris kòm Sovè e Mèt. Se sa fè konsèy pa n pou tout moun k ap gade videyo sa a e k ap tande n osi. Konsèy pa nou pou ou, se aksepte Kris kòm Sovè e Mèt si w ta vle reviv vizaj ou avi pou ap rejwi dan letènite beni. Pou alèz, pou rejwi, pou byen pase yon miltimilyadè. Enben se Kris pou aksepte kòm Sovè e Mèt. Men byeneme dan le Seyè, nou pa t vini pou nou te rete, nou te vini pou nou te di w, si w vle viv vizaj ou avi, aksepte Kris kòm Sovè e Mèt. Si w vle rejwi ak vizaj ou avi, aksepte Kris kòm Sovè e Mèt. Ou menm ki te fè l sa deja, ou menm ki aksepte Kris kòm Sovè e Mèt, k ap swiv videyo sa, n ap ankouraje w, kenbe fèm, kenbe fò, pa lache, pa moli, kèlkeswa sa k ta prezante sou wout ou, toujou rete fò e fèm, e konsa Leseyè va beni w. Byen mèsi se te zanmi w, frè w, zanmi w an Jezikri, Job Olibris. Byen, m panse pou fini, e m ta renmen w kite yon kòmantè pa w pou w reponn a kesyon sa. Si tout fwa Dye te pèmèt kite vizaj lèzòm avi, kijan w t ap imajine vi pa w? Kijan w t ap santi vi pa w? Èske w t ap ere? Èske w t ap alèz? Èske w t ap santi mond lan byen? Si tout fwa Dye te kite lèzòm ak vizaj yo avi t ap viv etènèlman pandan, m te ka di, sou tè sa. Èske w t ap alèz ou menm? M ta renmen w kite kòmantè pa w pou w di kijan w t ap santi w. Byen, mèsi se te zanmi w, frè w Job an Jezikri. Ou menm k ap gade videyo sa, si w potko abòne, ou kapab toutfwa toujou abòne pou n ka kite plis videyo pou ou e k ap fè w plezi a la glwa de Dye. Si w te renmen sa k t ap pale yo tou, ou ka kite yon pous ble jis pou nou kapab avanse a la glwa de Dye. Byen, mèsi. Ankò yon fwa, se te zanmi w frè Job an Jezikri. N ap kwaze nan yon pwochen videyo. Que le Seigneur vous bénisse abondamment.